Santi fò, santi pouri yo, santi pwason yo se Biden. Gade sa byen pou nou wè. Lè eleksyon lè. Mwen menm mwen bezwen pou n al sipòte Trump. Pou nou wè si Trump a netwaye America avèk vyann santi sa yo ki antre la. Vyann pouri, vyann chawony sa yo ki antre America. Epi lap make viv Trump. Lè m pral vote, map vote live. Moun ki ka al sipòte Trump, al sipòte Trump pou nou wè si Trump a netwaye America avèk vyann santi sa yo. Kounye a TikTok la, lè w moute la, anvan w moute l, fò w pran detox. Fò w pran detox pou netwaye w, pou clean ou. TikTok la santi, se pa TikTok la non, entènèt la santi. Avèk moun Sendomeng sa yo. Yo fè entènèt la santi. Demaske w la, granmoun ti bòt, granmoun chawony, gyèt manman w. Tankou ou menm, granmoun ti bòt sa, granmoun kaka, granmoun chawony. Sa ou pa gen pou fè? Ki fè w vin sou entènèt la la, ou pa wè anyen pou fè, se sou moun Biden w ap vin lave djòl ou? Èske w panse se moun Biden ki mete w nan sitiyasyon sa w ye la jodi a la? Pandansetan ou fè vi w nan Amerika, ou la nan Amerika depi lè Ti Konkonm t ap goumen a berejèn, ou nan Amerika depi sou prezidan Lesko, ou nan Amerika depi sou prezidan bann machwè, ou fè vi w w ap eskonte gason, ou fè vi w w ap peye gason pou gason konyen w, tout ti kòb ou fè lè Amerika te bon se nèg ou t ap peye avè l, ou eskonte depi se berejèn ki gen nan Amerika, ou pran longè tout berejèn ki genyen, epi jodi a la doub 6 mouri nan men w, epi ou jwenn mwayen se moun Biden w ap vin lave djòl ou sou yo. Nan kisa moun Biden entewonp ou isi? Pou dat ou isi? Nan kisa w panse moun Biden ka? Moun Biden vin jwenn yon peyi tou kraze. Pa gen travay. Moun Biden vin la se mizè yo vin pase. Gen moun Biden ki te pi byen nan peyi yo ke la. Gen moun ki sot Sendomeng, se nan foulay moun pa bò isi ki fè yo te gen foli pou yo vin la. Gen moun ki sot Sendomeng lè yo vin la, se de men nan tèt yo rete. Epi ou menm ou jwenn mwayen, ou panse se moun Biden ki vin entewonp. Nan kisa moun Biden entewonp ou? Ou pa t janm panse peyi a t ap rive yon lè l t ap kraze? Kote tout kòb ou te konn fè lè peyi a te bon an? E pa jenn gason ou te konn ap okiye avè l pou yo te konn konyen w granmoun bouzen, granmoun chawony. Epi jodi a la w panse se moun Biden ki santi. Gade pou wè yon pati nan kò w. Pran sant kò w pou w wè si se pa yon pati nan kò ki k ap jete movèz odè konsa, ki chawony konsa, granmoun kaka, granmoun chawony. Si w pa ka ret sou entènèt la, demaske w. Ou pale twòp kaka sou entènèt la. Moun pa konn santi, moun pa konn chawony. Si gon pati nan kò ki santi, si gon pati nan kò ou pa ka pran sant li, gade byen pou w wè. Chache alkalit, chache vetivè, chache alkalit 3 degout. Ok chache fè ave, chache sitwon, chache dlo lamè. Sizonnen kote k ap santi nan kò w la, sispann lave dyòl ou sou moun Biden. Gyèt manman w granmoun chawony.